Jiskaprezan mesye gen rezèv toujou. Yo pa gen ti kanpèch toujou mesye. Konpè Tòm! Oh! Apa w la? Mwen la konpè Blengendeng. Gade, on ti sonmèy, ou vin reveye m la. Monchè, m gentan rale manchèt mwen, m konnen, ou konnen kounye a chaje ensekirite nan peyi a. Chaje vòlè! Chaje vòlè! Mwen menm, m toujou sou manchèt mwen. Konpè Ti Pay di yo a kite l gen yon grenn kabrit. Se sa m tande! Kabrit pa ka rete nan zòn nan. Men, konpè Blengenden, kote sa prale? Lontan, bagay konsa pa t konn fèt non nan kanton an. Toutòm, papa m te chèf seksyon. Lè yon vòlè l kenbe yon vòlè, e sa l biye l pa fò wi. Kounye a gen tolerans. Gen sitirans. Jodi a gen tolerans. Kot kabrit yo? Monchè, kabrit yo la, se yo mwen t ap bay manje. Yo tout ozalantou a la. Monchè, m oblije chache kote bwa a pi toufe pou m mete yo. Pase avèk vòlè kabrit la. Men ou konnen mwen menm tou. Se mwen k vle sere yo. Gason kanson! Wi, pase yon nèg ou vòlè kabrit mwen, m ap manje w! Kot ti mal ou t ap ban m nan? A monchè, m te di w ti mal sa a, se pou m fè yon fiyèl mwen kado pou l gade. Men, ou tèlman pèsiste, m genlè pral chache yon lòt ti femèl pou m ba li, m ap ba w ti mal la pou w manje. Desanm bonè lan va kouto. A monchè, n ap vin bwè gwòg la wi. Pa bwè, konpè Tòm. Men, kote w soti? Monchè, m t ap pase anba. M di kèt, m gen 3 jou m pa wè w. A, sa fè kèk jou m pa wè w vre. Wi. Paske m wè w pa vini nan domino a. Tèlman mwen m pa touche ak jou, ou pa janm remèt mwen patiyaj. A, konpè Blengenen, ou djòlè twòp monchè. Kote w bat mwen sa monchè? Bon, lòt jou ou kouri avèk. E 3 vyèj ou dwe m wi. Wi, men ou te kouri avèk 1 devan m mwen. 3 vyèj ou dwe m. A, monchè, 3 vyèj. M ka remèt ou ti sa. Ou pa gen pwa. Men ou dwe m 1 devan. Pa gen pwoblèm. Ok, enben, kote ou pral bay la? Paske mwen menm, m t ap gen m ale wi mwen menm. Enben, n al ansanm non. An, nou pral ansanm? Wi. Ou, m te vle ale kay ti anpwit la wi. Enben, degaje w. Non, m a wè l pita. M a vin nan domino a pita. M a wè l pita, m ap lage w. M ap lage w pita. Pa gen pwoblèm. Pa kite yo nan raje non. Non, oh! Pa yo konnen lèzòm dezòd kounye a. Non, menm si sa tou, m ka kite yo nan raje a, m di w, yo pa ka vòlè kabrit mwen. Enben. M ap koupe tèt. M ap mennen ale tou. Pa pale fò. An. E ban mwen yo. Ban m Jofre si nèg la pa la tande men. E la pou n fè tande papa. E la k gen feeling nan tande. La pou n pase. Kòmsi wi. Wi. E si n pa ta jwenn yon mal kabrit? Monchè, depi n pa jwenn mal kabrit, n ap pran mouton. Monchè, gen twòp bèt. Frè m, nèg sa yo e nèg yo k djab. L ap manje w wi, kòmsi. Ki bagay djab misye ap pale m la? Gade yon bagay, se yon bagay nou vin pran, e pran n ap pran l pou n ale. Bon, kòmsi. E si n pa ta jwenn mouton an menm, sa n ap fè? N ap pran yon ti femèl. Antouka, nou vin dèyè kabrit, n ap pran kabrit. Bon, menm tout tonm nou ta jwenn nan raje a, n ap pran l tou. Ban m ba w lòt bagay ankò. E ou k pral lage kabrit la ban mwen wi. Non, m pral pran l. Ou pa bezwen pè, m pral pran l. Lè w fin pran kabrit la, nou pa fè konsa non, paske si n fè konsa, nou ka kwaze avèk Toutòm. N ap fè konsa. M te gentan pale avè w deja, e konsa n ap fè. Hey, an pasan, konsa n ap fè. Genlè paske ou pral vòlò kabrit la ki fè w chanje mayo sou ou a, hein? Non, ou konnen w te pote detwa ranyon ban mwen. Ale, ale. E la m ap kanpe. Al pran kabrit la. Ann ale, m pral pran kabrit la. Frè m, al pran kabrit la tande papa. M p ap fè w woun pat la. Al pran kabrit la mwen menm m pral vòlè pou ou. M ap pran frè m. Fè vit tande frè m, fè vit. Bon menm tout òm nan m ta vòlè. Bè, ann ale ti bè. Ann ale ti kòtlèt, ann ale. Ti kòtlèt. Ah, nou gen kòb wi. Nou gen kòb wi. Ti kòtlèt. Gade, fo papye a m te di w la. M bliye l. Kenbe mwen, kenbe mwen, ban m kouri al pran l. Kibò, enben, kibò m ap jwenn ou? Ou mèt pase isi, m ap moute anwo. Pa bò kabann. Ey, pa rete non. M ap vini. Mache, ann ale. Mwen di w pa rete non, frè m nan. Ti kòtlèt, m di w mèt ale. M ap rankontre w anba, m ap pase bò katye Kepsi a, m vin pran l nan men w. N ap pran anba. Wi. On kòb nou pral fè avè w la jodi a la. Mache. Nou pa pral fè kòb la avè w. Oh! Ou pa bezwen pantan. Tonton, tonton. Depi kilè m te tonton w? Sa kabrit la fè nan men w? Kamsou wi, Kamsou ki banm mennen kabrit la pou li wi. Kamsou se fanmi mwen li ye, ki fè li di w men kabrit mwen, pou w pran kabrit mwen, sa w pral fè avè l, kote w pral avè l? Se vyole w pral vyole ti kabrit la? E fini! Kamsou pa mouri depi byen byen dè tan. Mouri tonton Tom? Oh! Tonton Tom, e mare l genlè te di m mare l pou li. Gade, gade, gade. Tonton Tom! Met ajenou, met ajenou, fout. E pa vòlè non tonton Tom. M pa di w vòlè. M pa di w vòlè. Met ajenou. E se pa lapriyè m pral lapriyè pou ou. Ou wè sa m pral fè a? Tonton Tom! M pral ofri w an sakrifis. Konpè Toutòm, sa k gen la? Sa k gen la, konpè Toutòm? Aba kabrit mwen nan men misye, misye di m se Kanmsou. Se Kanmsou ki ba l mennen kabrit e m konnen Kanmsou mouri. Tonton, mesye Pleketeng! Kanpe! Kote w pral ak kabrit sitwayen an? Kanmsou ki di m konsa l al dèyè papye kabrit la. Kanmsou? Wi, Kanmsou, mesye Pleketeng. Misye antre nan dezòd. Bon, m pa t konnen w te dezòd. Se yon bon timoun ou te ye. Gade, tonton, men nan men nou m leve la. Men avèk zonbi Kanmsou prale. Ton Pleketeng, Kanmsou pa mouri non. Gade, di tout pawòl ou gen pou di. E Pleketeng. Ou gen dezòd. E pa vre, e pa vre, e pa vre. Woy! Gade, wè, m pral ofri misye an sakrifis, mete ajenou. Tonton Tom, tonton Tom, e pa vòlè m ye non. E zanmi vòlè m ye, e zanmi vòlè m ye. Wi, zanmi vòlè. Zanmi vòlè gen konsekans. Mande chans mwen non. Tom, wi, m konn manman misye. Misye se yon bon ti gason. Men, misye antre nan dezòd. Si Kanmsou mouri. Ton Pleketeng, Kanmsou pa mouri. Ton Pleketeng. Ayayay. Ki jan bagay sa? Bon, min avèk zonbi Kanmsou, li griyen dan sou mwen. Ton Pleketeng, ou mèt kwè m Kanmsou pa mouri. M al lakay Kanmsou, m pa jwenn pèsonn. Kanmsou mouri, w ap di l pa mouri. Se talè a la wi Kanmsou ban m kabrit la. Kanmsou wi, Kanmsou wi, Kanmsou wi. Gade, lenmò Kanmsou ou wè ki ba w kabrit la? Kanmsou, tonton Tom, Kanmsou pa mouri. Li pa mouri? Non, Kanmsou pa mouri. Bon, si w vle, nou mèt mennen m nenpòt kote n vle rele Kanmsou. Non, mwen menm, ou konn ki kote m ap mennen w? M ap mennen w nan peyi san chapo. Woy! Rete, rete la. Tom, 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 Tom. Tonton Tom. Ba l chans, ba l chans. Tonton Tom. Ba l chans, Tom. Ba l chans. Misye m konn manman l, m konn papa l. M pa vòlè non. Gade. Nou pral kale misye, nou voye l ale. N ap kale misye? Wi. M p ap fè sa ankò. Kisa w p ap fè a? E vòlè kabrit avèk moun ankò. Ah bon? Ah. Men se pa Kanmsou. E Kanmsou, e Kanmsou, wi m vle di w la. Kanmsou? Wi, e Kanmsou. A chak fwa, a chak fwa ou site non Kanmsou, ou dezòd. Ou fè m anvi ofri w an sakrifis. Gade pou wè, m p ap fè sa ankò. Kouche. M pral foure w 20 kout baton nan men m. Bò la? Sou vant. Tonton Pleketeng, m p ap ka pran vi non. Ban m kabrit la. Ban m kabrit la. Enben, nou ba l chans. Hein? Pase, madan Ti Koyo ki te manman l la, li te yon bon madanm. Gade. M pa vòlè non. Wè. Mwen menm. M mèt ale? Mwen di w. Se tèt li pou m koupe. Wè, Tom. Tonton Tom. Wè, moun pa bezwen vòlè avèk moun ankò. E Kanmsou k lage m nan sa wi. E Kanmsou k lage m nan sa wi. M mèt ale? Gade. M p ap fè sa ankò. Avanse. Ti Wòdlè, avanse. Te kwè dènyèman m konnen se nan leve chyen kabrit ou te ye. Lè m te leve chyen kabrit la, e t on Silòm ki te di m leve chyen kabrit la pou li pou l ka monte l wi. Kounye a w ap fè manti sou granmoun nan. Ben gade pou granmoun nan la, èske m ka fè manti men. Kouri! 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 M p ap vòlè moun ankò non mwen menm non.